Je vous invite à noter. Paske gen de bagay pou nou konnen. Nou te di nan emisyon Maten Deba, e Guerrier Henry, m pa janm bliye sa, li te envite isi avèk Jean Ismaël Valestin, l'équipe de Boukanté de la Parole. Li te di nan emisyon Maten Deba ke nou te di deja nan Radio Signal, que la vie du président Jovenel Moïse est en danger. Que le président Jovenel Moïse est en danger. Paske kòm ti nèg ki soti nan pwovens, ki vin la nan Pòtoprens, chwazi pa le président Joseph Michel Martelly, ke klas boujwazi a, donk, rapatriye. Gen anpil moun nan kan Martelly, le président Joseph Michel Martelly, ki te wè trè mal, e jiska prezan jodi a, ke se ti nèg sa a, tèt zo, ki chèch kon kaw, ki soti nan pwovens ke prezidan Martelly te mete men sou li pou di ke se li ki sera donc le prochain président de la République d'Haïti. Jiska prezan dayè. Ebyen, madam, mesye, c'est quoi la situation? Tout sa nou wè k pase nan peyi a pa inosan. Tout sa nou wè ki pral pase, k ap pase nan pouvwa Jovenel Moïse la, li pa inosan e li p ap janm inosan. Pa gen aza nan sa w wè k ap fèt la nan peyi a. Et nous l'avons bien dit à l'émission Matin Débat. Jodi a, Jovenel Moïse comme président de la République a en fait une certaine redevance, madame, monsieur, envers cette classe économique. Et ceci, c'est tout à fait normal. Se lè w manje lajan Chango, fò w peye Chango. Ceux-là qui avaient investi dans la campagne du président Jovenel Moïse, appartenant à cette classe économique, madame, monsieur. Genyen ladan yo ki trè fristre jodi a, gen ladan yo ki trè desi, e gen ladan yo tou ki deside ke Jovenel Moïse p ap fè 5 an. Men sa k ap pase nan peyi a la. Gen 2 bagay ki ka rive la e fò nou fè trè atansyon. Oubyen Jovenel Moïse nou ka wè ke yo asasine l sou pouvwa a, ou ka wè ke prezidan Jovenel Moïse yo anpwazone l pandan l o pouvwa, oubyen w wè ke gen presyon ki fèt pou l kite pouvwa a. Madam, mesye, vous êtes à l'émission Matin Débat. Paske genyen des frustrés nan mitan sektè ekonomik lan, paske le prezidan Jovenel Moïse voulant apporter certains changements et décider avec sa fougue, kèlkeswa jan sa ye a fòk li pote chanjman nan peyi a, e sesi, chanjman ki pa nan enterè sèten sektè donk de la klas ekonomik, madam, mesye. Notez pour moi, ce lundi 16 juillet, à l'émission Matin Débat, sa ke m pral di n kounye a la a. Gen 4 kontra ki te pase sou la présidence du président Jocelerme Privert. Konprann byen wi. Jocelerme Privert te bay 4 kontra a 4 sektè kle nan peyi a, 4 sektè faisant partie du secteur des affaires, le secteur économique. Et le président Jovenel Moïse arrivé au pouvoir, li klè sou kesyon ke l ap konbat 4 kontra sa yo, l ap konbat 4 sektè sa yo. Ebyen, men tout batay ki gen la, nan sa ki gen rapò avèk Jovenel Moïse kòm prezidan de la République. Mwen menm panse ke gen de lè, on nèg ou se prezidan de la République. Mis apa tout kesyon de pwotokòl, mis apa tout kesyon e gen rapò avèk une certaine retenue qu'on pa e gen rapò avèk le poste de président que vous occupez. Men gon lè k rive fò w bay verite a nasyon wi. Tout pwoblèm Jovenel Moïse gen la kòm prezidan de la République, paske jisteman li vle ke li menm se li k prezidan e ke se li menm ki pou mennen destine peyi a. Ebyen, tout pwoblèm ke l gen la kòm prezidan de la République, se ke gen de kontra ke l gen nan men l la jodi a ke l retire nan men dèzòm dafè e ke ki te deja siyen, adopte e avalize pa le prezidan Jocelerme Privert. Kontra nimewo 1. Madam, mesye, rale nòt, pran kreyon, make l. Vous êtes à l'émission Matin Débat. Verite a se la pou l pale. E se la l ap pale, e se la l ap abitye pale. Kontra nimewo 1. Gon kontra ki gen rapò avèk kesyon fwontyè yo. E jodi a, libète w ap gen sou fwontyè la. Jodi a, kesyon kontrebann ke w wè ke jiska prezan Jovenel Moïse poko kapab kontwole nan peyi a, se apati de se kontra. E kontra sa monte 1 milya 100 milyon dola ameriken sou plizyè lane. Jovenel Moïse deside li koupe kontra sa. Ban m ki nèg ki nan sektè prive a k ap fè lajan sa a ki pral dakò avèk Jovenel Moïse. Sa se kontra nimewo 1. 1 milya 100 milyon dola ameriken. Siyen pa le prezidan Jocelerme Privert. Ebyen, Jovenel Moïse vini, li koupe kontra sa a. Li di bagay sa pyès. E ke lajan sa pa kapab gagote. Donk sou peyi a pandan dèzane. Kontra nimewo 2. Kontra sa a, li monte 1 milya 900 milyon dola ameriken. Ki kontra li ye daprè nou menm? Kontra ki pase sou gouvènman Privert a, pou yon pati nan sektè prive a kontwole pò yo pandan 27 an. Fò nou konnen wi. Isi nan maten deba, lè nou di yon bagay, nou genlè panse ke se voye monte, kòmsi pa gen bagay konsa. 1 milya 900 milyon dola sou 27 an, yon pati nan sektè prive a enpoze a Privert ke l siyen. Mezanmi, yon kontra dosi, de si grande enpòtans. Konbyen fèy nou panse kontra sa ye? Kontra 2 fèy wi, mezanmi. 2 fèy papye! 2 fèy papye ki angaje Leta pou 27 an pou yon pati nan sektè prive a gen kontwòl dwàn yo. E ladann, mesye egzije pou 8 pousan de revni dwanyè vin nan pòch yo. Ladann, mesye yo egzije pou 8 pousan de tout revni dwanyè ki gen nan peyi an vin nan pòch yo. Kontra a monte 1 milya 900 milyon dola. Jovenel Moïse koupe sa! Madame, Monsieur, vous êtes à l'émission Matin Débat. Jovenel Moïse koupe sa. Kontra nimewo 3. Dosye èpòt. Te gon kontra nan èpòt la. Montan an monte a 289 milyon dola ameriken. Ki pase sou prezidan Jocelerme Privert. Jovenel di pa gen bagay sa. Lè l fin fè evalyasyon, li wè ke se 130 milyon dola kontra ta dwe koute. Epi lè l gade, li wè ke kontra koute 289 milyon dola ameriken pou èpòt la. Jovenel Moïse kanpe bagay sa. Li di bagay sa pyès. Men sitiyasyon ke ti nèg ki soti nan Nòdwès la, nèg Pòdepè a. Men nan sitiyasyon ti nèg ki soti nan Nòdès la ye jodi a avèk le sektè dè zafè, madam, mesye, nan peyi Dayiti. Katriyèm kontra. Se kesyon kouran. Jovenel Moïse revize, remete tout kontra sa yo an koz sou tab la. Epi li di ke afè kouran nan peyi Dayiti, li pa kapab yon sektè sèlman. Li ouvè dosye kouran an, gen apèl dòf ki fèt, gen 30 konpayi ki prezan. Ebyen tout nèg la fache, yo vekse. Paske kouran an, mesye yo t ap vann li a 40 santim, Jovenel Moïse gen posiblite la pou l vann kouran an a 10 santim. Madam, mesye, men 4 kontra. Lè w pran ansanm 2 kòb sa yo, li fè yon total, yon anje sou 4 milya 800 milyon dola. Ok, men sa k gen la a kòm batay. M panse ke li enpòtan pou peyi a konnen. Men sa ki gen la kòm batay, men batay ki gen la a. Men batay ke Jovenel Moïse ye ladann jodi a, kòm prezidan de la Repiblik. Men nan ki batay ke li ye la a. E nou te di l deja nan emisyon Maten Deba. Èske l ap rive gen batay sa a? Èske kounye a sektè prive a ap rive genyen rezon sou prezidan Jovenel Moïse? Madam, mesye, c'est quoi le plan de ce secteur, de cette partie du secteur des affaires? Madam, mesye, comprenez également que dans le secteur des affaires, il y a ce qu'on appelle les conservateurs. Il y a ce qu'on appelle les progressistes également. Nèg ki se konsèvatè nan sektè ekonomik lan, yo pa gen anyen pou wè avèk peyi a. Yo sèlman la pou kesyon lajan yo. Ceux-là qu'on appelle les progressistes.